m ap panse, m ap panse pou m mennen w sòti. Yeah. Non, m panse nou ka ale nan Airbnb. Ya, ou konnen. Se Sen Valanten, se fèt fanm, bagay sa yo, bagay des amoureux. Se yon fason m mete w alèz menm pou w santi w byen menm nan relasyon an. Bon, m pa ka tann nan kilè pou m wè bebe a paske m twò anvi wè nèg sa. M ale depi kilè m pa wè nèg sa. Anfen, m enpasyant pou m wè nèg sa. Jesus! Oh my God! Sa vle di ou nan sans mwen, e sèl konsa mwen m ka fè lòt sou. M pa fè sa pou, m pa fè sa pou fache. M se youn nan kliyan w yo? Non, m pa di sa cheri, m pa di sa. A ki enterè w fè sa w fè a? E m pa wè w sanble avèk yon kliyan tou, non. M jis santi m alèz pou m fè sa m fè a, m fè li. Ou konnen sa w fè a ka koute w chè? Konbyen kòb li ka koute m konsa pou m peye l? Kounya la ou pran figi m w ap pase m nan tenten. Non, li pa nan tenten cheri. Imajine yon bèl moun tankou w si m te ka pase w nan tenten. Ebyen ok, pa gen pwoblèm, ou mèt pa m nan la. Sa k pase? Jesus is Lord. Sa m mal fè sa m fè a menm. M pa menm adrese moun nan lapawòl menm, m mal fè sa. Li fo. Misye pa bon manti menn, depi maten menn, m pa janm wè madanm mwen menn, m pa konn pa ki, mwen m pa konn wè, m pa konn, m pa konn pa wè madanm mwen nan lè sa non. Sa k pase menm mesye? Kèt mesye. Malgre m ap gade m wè kouman sa ap rive, paske m pa konn, m pa konn pa wè l, m pa konn sa k pase menm. Oh, men madanm mwen cheri. Cheri, sa k gen menm cheri kè? Kòman, sa k pase? Sa k pase? E pa w fache? Pale avè m. M gen tout rezon m pou m fache wi. Men non, di m, bon, depi talè a, depi talè a m chita la m pa ka jwenn ou, pandan m ap pase anba yon vagabon ale l peze bouda m, pa vre? Sa k gen menm? Koz ou menm, ou menm ki koz. Sa w di? On vakabon? Kote vakabon an? Li pa m kite l kanpe anba. Non, kanpe, m pral, non. Atchi, manzè pa konn moun non men manzè al kote mari l. An mwen yo gen dwa vini la m blende ni li menm ni mari l la wi. Siw. Bon, tout fason m poko prale non m ap tann sa k ap genyen an. Tann sa k ap vini. M tande Oh, se e misye sa? Jenon, m ap di w yon bagay. E menm tande madanm mwen pase la. No, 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 no. M pa ka ba l tap la menm. Ou pa ka sipoze ap ba madanm mwen tap sa son, sa son, sa, sa w ap montre m la. Ou imajine w gon biblo konsa w dèyè jere l pou kont ou. Kòman sa m pa jere la? Sa, kòman w aprann nan sa menm? Kòman w ap monte sou mwen konsa Maji? Gad on tenten mesye. Bon, bebe kòman te fè w menm? Gad on tenten mesye eh! Genlè misye pa konprann mwen mesye. W ap ban m kou. Èske w ap ban m kou mafya? Genlè misye pa konprann mwen mesye. Eh! Misye poko konprann. Ah, bebe, bon, m ap di w yon bagay, bebe, bebe. Ah, eh, misye te dwe sipoze. Yes! Oh my God. Manman! Manman! Mafya fè l rapid paske w te vle ban m kou. Konbyen tap, konbyen tap w ap ka bay ankò la menm? Konbyen tap? Sa yo pral konnen Maji. Sa w di la cheri? Ah men men fò w asèpte pou pran konbyen tap nan men la. Aksepte kisa? Fò w asèpte. Ou serye? Gen nan sa. Amou, amou, mwen pa di w bagay. Ban m di w bagay mafya, ou mèt poze w, paske m wè w ap dekale la, ou mèt poze w. Ban m di w bagay. Men rantre moun, rantre moun. M ap pale avè w, Maji, m ap pale avè w. Ban m di w bagay, wè lè w pa konn moun pa monte sou moun nenpòt kijan. Kòm mwen yon ti jèn ou ye, m ap ba w respè a. Tande non frè. Yo, mete ge sou ou menn, sa k genyen? Met gete sou ou Maji. Yo, ou pran fanm ou mèt pran fanm ou al ansanm avè l frè, ou mèt pran nou al ansanm avè l. Wè yon lòt fanm al fè Mwen pa yon jan Robert deja, misye fè m nève wi menn. Te ka kase yon pat ou la baz. Yeah! Yeah! Yeah!